Haïti Actualité, medam, mesye, ebyen, sektè demokratik la li menm, li bay yon konferans de près maten an, li pale sou 3 kondisyon pou yo kapab, e pou referandòm nan kapab fèt. Medam, mesye, jiskavan nou prezante w gran pwen k ap domine aktyalite a nan lakou peyi Dayiti, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl lan, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like. Si w poko abòne, n ap mande w al abòne, w ap peze ti klòch lan, epi w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la ki se Haïti Actualité. Medam, mesye, e gran pwen k ap domine aktyalite a, nan yon konferans de près, sektè demokratik lan di pou referandòm sa li p ap posib ansanm avèk Jovenel Moïse. Yo bay 3 kondisyon. Yo di kondisyon yo, n ap raple w, yo di ke fòk Jovenel Moïse pa ta va la, e pou e kesyon sa a fèt, yo di chanjman konstitisyon an, li menm, li p ap posib. Se jan bagay yo ye la, yo di Jovenel Moïse se yon prezidan enkilpe, se yon prezidan defakto, kote ke pa gen anyen k ap ka reyalize ki bon ansanm avèk Jovenel Moïse nan tèt peyi a. Yo di yo pa nan referandòm, yo pa nan chanjman konstitisyon, e yo ta va menm e sinyale radyo ki pral woule spòt referandòm nan pou kapab mete dife nan yo, paske yo di afè referandòm Jovenel ap pale a, yo menm yo pa mache nan lojik referandòm nan nan lakou peyi Dayiti. Toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen, genyen yon gwoup militan PHTK oubyen ansyen e alye PHTK yo menm, yo bay yon konferans de près bò kote pa yo. Pou n site, genyen mesye Moza ki di Jovenel Moïse gen de nèg li mete bò kote l, nèg sa yo se an echèk y ap mete li. Ebyen, Moza ansanm avèk ekip li an, yo di yo bay prezidan Jovenel Moïse mwa avril lan, si l pa deside, ebyen yo menm yo pral pete abse an pou kapab leve kont prezidan Jovenel Moïse pou l kapab kite peyi a, paske Jovenel Moïse yo fè konnen s on gwoup gang ki la k ap matirize popilasyon an, k ap fè pèp ayisyen ap pase mizè. Ebyen yo menm yo di wè pa wè nan mwa me a, aprè 18 me, yo pral bay prezidan an yon repons, yon repons ke li pa te a janm atann de li. Medam, mesye, jiskavan, n ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, kòmante videyo nou yo, pataje, epi w ap peze ti pous lan. Lè w fin peze ti pous lan, w ap peze ti klòch lan, w ap jwenn yon notifikasyon chak fwa nou poste enfòmasyon nou yo sou chanèl pa w la, ki se Haïti Actualité. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, nan moman kote n ap pale la, kesyon kidnaping nan li menm, li pa janm sispann nan peyi Dayiti, e bandi yo toujou kontinye ap fè lalwa nan lakou peyi Dayiti. Nan moman la, polis nasyonal la, li pa reprezante anyen devan bandi yo, paske bandi yo pa pè lapolis. Lè bandi yo ap aji, menm si te gen 10 000 polisye la, ebyen, yo, sa y ap fè a, y ap fè l, epi pa gen moun ki ka poze yo kesyon. Nan moman kote n ap pale la, plizyè moun te pran direksyon Radyo Karayib pou yo te al pote plent, pou yo al pale de fanmi yo ki nan men ravisè yo, kote yo mande anpil lajan pou kapab libere moun sa yo ki nan men ravisè yo depi kèk jou. Epi prezidan repiblik la li menm ansanm avèk gouvènman defakto a, yo menm yo pa di anyen, yo la, yo kwaze bra yo tou senpleman. Y ap pale de referandòm avèk eleksyon, zafè moun k ap mouri nan peyi a, zafè moun y ap kidnape nan peyi a, ebyen yo menm yo di se referandòm tèt kale, menm si mwatye nan popilasyon an te disparèt, sa p ap fè yo ni cho ni frèt, paske yo menm se nan referandòm yo menm yo prale selon pèp ayisyen an, paske sa k ap pase nan peyi Dayiti a la a pa fè pouvwa an plas la ni cho ni frèt, menm si moun mouri, kay boule, bandi kidnape, bandi tiye, ebyen sa pa fè yo ni cho ni frèt. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, yè, pandan konferans de près SPNH 17 lan, ebyen dcpj te debake avèk cha blende, avèk plizyè machin zoreken, ebyen avoka ki te anndan lokal SPNH la avèk polisye yo, ebyen avoka yo te bay polisye yo gabèl pou yo te rantre andedan an, ebyen polisye yo pa t rantre touswit, yon gwoup militan nan peyi a te akonpanye yo e rele aba polisye yo, ebyen polisye yo pa t jwenn chans pou yo te kapab arete e polisye ki fè pati SPNH 17 la. N ap raple ou sonje yo te desann lakay Adelson Gwo Nèg, yo arete l mennen penitansye pou koulya la, Adelson Gwo Nèg twouve l nan penitansye nasyonal. Medam, mesye, toujou sa ki gen a wè ak peyi Dayiti, ebyen, nan moman an, anpil refleksyon ap fèt sou kesyon referandòm ak chanjman konstitisyon an, ebyen, fòk mwen di w, pou popilasyon an, yo pa vote referandòm nan, paske yo menm yo di pouvwa an plas la se yon pouvwa kriminèl, yo menm yo sèmante, yo di afè referandòm nan, nan ensekirite sa, nan mizè sa, nan lavichè sa, yo menm yo pa ladann. Pou opozisyon an menm, fòk mwen di w, sitou opozisyon radikal la ak anpil lòt sitwayen ki nan popilasyon ayisyèn nan, yo menm yo pa danse kole ak kesyon referandòm prezidan repiblik la ou prezidan defakto a, ansyen prezidan ap pale a, paske referandòm sa li menm li pap mennen peyi a okenn kote, epi yo di pouvwa, yo repwoche pouvwa an plas la pou irèsponsablite l pou kèk zak li komèt nan peyi a, pami yo asasina e Mèt Dorval, asasina plizyè lòt sitwayen nan popilasyon an, ebyen pouvwa an plas la li menm li kanpe, li pa di anyen, epi pri pwodui premye nesesite yo pa janm sispann moute, pri dola ameriken ap moute, epi tou lè fanmi yo voye lajan an Ayiti, ebyen leta ayisyen prèske kase kou moun yo pou pran ti kòb la fanmi yo redi trè di voye an Ayiti an, ebyen pouvwa an plas la li menm li mete yon sistèm sou pye pou yo kapab dechapiye tout ti kòb moun yo voye an Ayiti. Fòk mwen di w nan moman la bagay yo pa fasil, bagay yo trè trè difisil, kesyon banditis nan a pa janm sispann vale teren nan lakou peyi Dayiti. Kesyon k ap poze, èske referandòm nan ap posib ou pa? Ebyen nou menm nou la n ap swiv sou tout sa k ap pase nan lakou peyi Dayiti. Nou di w mèsi dèske ou te aksèpte rale chèz pa w pou te tande jounal sa sou Ayiti Aktyalite. N ap mande w tanpri abòne avèk chanèl la, pataje videyo nou yo, kòmante epi bay nou yon like.